Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou konn vwa sa deja, se Will Forever Motivation. Deja nou te di w sa sou chanèl sa ou pral aprann anpil bon bagay. Jodi a nou vin prezante w TikTok. Toutan w ap sèvi a TikTok, ou toujou ap sèvi a TikTok, pa vre? Men gen bagay ke w pa konnen. Ok, tout sa w pa konnen pi gran pase w. Ok, se sa tout moun ap di. Nou pral montre w kòman e kijan pou w dekouvri lè yon videyo sou TikTok pa bon oubyen l gen restriksyon sou li. Ret branche nan rès videyo a. Si w fenk vini sou chanèl sa, n ap di w byenvini sou chanèl Will Forever Motivation nan. Kote la nou pataje videyo teknoloji, videyo monetizasyon, videyo fè lajan online, videyo motivasyon. Ok, n ap di w abòne, kòmante, pataje epi pa bliye tape ti klòch notifikasyon an. Lè w kòmante sa ba n plis fòs, sa fè n santi travay la rive sou ou. Lè w pataje menm, sa ankouraje nou nèt. Byenvini e ret tann kote n pral pataje tout sa k gen esansyèl nan videyo ansanm avèk ou. Si toutfwa w gen yon iPhone ki rele aparèy iOS la oubyen yon telefòn smartphone oubyen Android, ann ale nou pral montre w li konsa. Men la m sou yon iPhone, mwen m pral montre w kijan m fè sa. Ann ale moun yo, ann ale avè m. Ok, nou pral moute konsa. Nou prale la, n avanse, nou rive sou TikTok. Pandan n desann la, epi nou di kisa n pral fè. N ale nan TikTok Studio. Ok, lè nou fin rive nan TikTok Studio, kisa nou fè? Ok, men l ap mache, men l ap mache. Nou rive nan TikTok Studio. Ok, pandan nou nan TikTok Studio, n desann la, n al nan vérification du compte. Ok, men n kite l ap mache. Nou kite l ap mache. Sa n wè? Tout sa k parèt avèk ba vè yo. Ok, ti V a, sa vle di tout sa yo verifye, sa yo nòmal. Ok, tout sa k pral parèt a boul wouj yo, ou konprann, sa vle di videyo sa yo pa bon, ou konprann sa m di la, yo pa nòmal. Kounye a sa w gen pou w fè, si se videyo pa w pèsonèl, videyo pwòp ou, ou ka toujou konteste l. Men si l pa videyo pa w pèsonèl, ou kapab sa w al fè, w al efase l. M pral montre w. La yo di m sou kont TikTok mwen an, m gen 2 videyo k pa bon. Yo di piblisite restren, piblikasyon resan ne respecte pas nos consignes. Kounye a lè n klike la, nou klike la, nou wè yo. Nou wè CapCut se will, ya, ok, ineligible, recommandation. Ou konprann? Ineligible à la recommandation. M di w si se pa videyo m yo ye yo pa bon, m annik siprime yo. Men si se pa m yo ye, se bon bagay, ok, m konteste l, epi tout bagay ok. Ok, se tout bagay sa n te gen pou n pote pou ou nan videyo a. Mèsi, a la pwochèn. N ap di w kòmante e di nou ki videyo w ta renmen nou fè pou ou aprè sa. Dakò, mèsi.